Si toutfwa sa ta rive lè m gran nan fwaye pa m, depi avan m ap tou mete l chita, m pale tout bagay pou l di li pa gen dwa mande m kesyon, men se l fè m bagay l ap vini l ap pale avè m. Si l ta bat mwen, li ban m yon kout nan pita. Nan aswè. Nan aswè, menm jan Jaël te di a, sa fè mwen toujou gen moustikè. M ap woule jèn gason nan moustikè, m ap gen senk pèy bwa. M ap pran yo, m mawon yo, m trese yo an de. Epi m tenpe yo, m mouye yo nan dlo cho, m bat jèn gason. Ou w ap bat li tou. San w pa chache konn ki rezon. M pa janm fè sa. Ou pa chache konn ki rezon? Si, non. Si m te fè l yon bagay, l ap rele m pale avè m paske se de granmoun, se pa de timoun. Ok, pa gen pwoblèm. Ta lakay mwen, tankou mwen renmen avèk yon moun, li pa gen dwa pou leve men sou mwen paske lè l t al pran m tankou lè manman m t ap, lè l t ap pale a manman m, li pa t di konsa, manman m pa t di konsa l t ap ba l yon tanbou, kou di jan nou te di lè w t ap fè yon live bò ti mesye yo, manman m t ap di konsa, manman Ilse t ap di, m pa ba w yon tanbou non, li bay yon prensès, sa vle di la li pa gen mil de dwa pou l leve men sou mwen, e si l leve kay paran li pran bon edikasyon l p ap janm leve men sou mwen. E si sa rive? M fè yon bòt. M ap di nou an plezi non papa. Ok. Ou reyaji an moun avè m, m ap reyaji an moun avè w. Mwen pa gen pou bat mwen. E fi m ye. E fi w ye. Alò, èske nou. Si sa ta rive. Si sa ta rive. Menm jan Love te di l la. Rete. M ba l bèl ti pawòl, afeksyon. Yeah. M fè, m pa mete, m pa. Sa l te fè m nan m pa pran pou anyen devan l la. Men nan aswè, menm jan Love te di a, ti moustikè ap la. Moustikè. Ti baton bizbòl la ap la. Bay jèn gason. Paske, si m te fè yon bagay, e pa kou a k te nesesè. Si m te fè yon bagay ou t ap rele m a de, ou t ap di sa m fè la pa bon, ou t ap eseye pale. Men sa vle di ou vle di m ou p ap dòmi ak kou a? Non, gen yon bagay ki rele kou pou kou. Kou pou kou. Manman m t ap bay mwen, li pa t di entèl men yon ti chwal, li pa t di men yon ti tanbou pou bat. Bon, sa rive l bat mwen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M strik ansanm avè l. Ou pran baton? Nan pita? An nan pita? Yeah. M p ap montre w si m fè w anyen. M ap di. Bebe, ann fè lanmou mare. M mare de men w. Oh, sa sa rele lanmou mare. Lanmou mare. Lanmou? Lanmou mare, ok. E pa dakò m dakò avè nou non. E si sa rive? Si sa rive. Bon, non, mwen menm, nan maten, m kwè nan Efezyèn, wi. Non, mwen menm, m kwè nan Efezyèn. Nan sware, m ba l bèl ti pawòl, m ap mare l. Oh! Ki an? Kabann nan. M ap mare l. Nan kat. M ap pran yon ba, m ap met yon wòch ladan l. Oh! M ap bay jèn gason. Mezanmi! Se yon gwo, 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 gwo tonton sijè w vin avè l la. Ya. E li rete tabou nan anpil fwaye, e li fèt nan tout kote. Non pa m se Constant René, wi, nou marye. Ya. Desanm sa pral fè nou 16 an de maryaj. 16 an. Ann aplodi sa, 16 an. Jiska prezan, nou se yon modèl nan koup. Ya. E nou tande timoun yo avèk anpil atansyon. E se pa fòt yo non. Reyaksyon yo, ou pa ka kondane reyaksyon timoun yo. Paske nan biwo yo, nan leta yo, nan majistra yo, nan fanmi yo, bò lakay yo, yo wè sa. Kote nèg toujou ap bat madanm. Sa se pratik an Ayiti. Piske e pa gon jistis pou moun yo vre. Menm si ou konnen gen yon kote fi yo gen dwa, se yon bagay vre se moun pa. Wi, nou tande. Paske lè timoun nan leve bò lakay li, li wè zanmi k bò lakay li ap bat madanm ni. Mako bat madanm. Wi, pa janm gon moun ki parèt ki vin di monchè, lè yo t ap pale, tout moun di li gen dwa, se madanm ni l ap bat. Men, gon bagay ki enpòtan pou n di timoun yo. Premye bagay ou gen pou fè nan chwa yo, se depi nan chwa yo pou konn si pwoblèm sa ap siji nan fwaye yo. Ann aplodi pawòl sa. Oh! Paske si w leve nan yon katye pou w wè anndan fanmi an toujou gen goumen, wòch ap voye, ou pa ka pa atann nèg sa oubyen fi sa pa pral voye pwen tou. Ap toujou gen kalòt, ap toujou gen kout pwen. Premye bagay ou gen pou fè, menm jan Labib di a, se poutèt sa, Pitit gason oubyen pitit fi a gen pou l kite madanm ni. L ap kite, m ap kite manman l, l ap kite papa l. Li pral vin jwenn nèg sa, y ap fè yon sèl. Sa se premye bagay la. Lè w se yon sèl a yon moun, fòk nou toleran. Lè w se yon sèl a yon moun, gen de bagay ki pa dwe rive. Bagay pou n di timoun yo, reyaksyon sa yo, se pa yo k konstwi fwaye. Reyaksyon sa yo, se pa yo k konstwi fwaye.